Ye, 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 Ayiti, sa k pase? N ap boule, n ap kenbe. Jodi a m vin fè yon ti pale avè nou pou m vin pale nou de kowona. Paske m santi manke sansibilizasyon sou kowona. E m ap mande nou ede m fè sansibilizasyon sa a pase. Nou menm tou, fè ti videyo, pale bò lakay nou. Moun ki gen enfliyans sou Twitter yo, nèg ki gen anpil pwa yo, nèg ki gen kòmanse depi w gen plis ke 1000 follower. Ou se yon influencer man, that's what you are. Donk m bezwen nou pale a moun yo. Kowona se yon viris ki danje. Se yon vye grip, yon vye grip. Men li chwazi moun l atake. L atake moun ki fèb. Moun ki gen pwoblèm ren. Moun ki gen pwoblèm poumon. Moun ki dyabetik. Moun ki gen laj. Moun ki fimen anpil. Moun ki bwè anpil tou. Li pa gen pwoblèm rasis menm li menm. Ke je w chire, je w vèt, je nwa, po klè, po wouj, po nwa. Kowona pa konn bagay konsa li menm li menm. Li kouri sou tout moun. Jounen jodi a li an Afrik, l an Amerik, l an Ewòp, m kwè l sou tou lè kontinan. Li nan pòt nou an Ayiti, li prèske rive. Se nou k pou pran prekosyon. Sispann bo moun, sispann bay lanmen. Pa gen tan bay lanmen, pa gen tan bo. Lave men nou pi souvan. Pwoteje moun ki otou de nou. Pa kole a moun. M ap fè yon ti spò la, m wè moun. Depi m wè moun, m pase akote. M pa benyen kole a pèsòn. Sèl lè m kwaze yon Ayisyen pou m gad pou wè si m pa jwenn de twa la. Ay fò m al fouti pale kreyòl pou m pa bliye kreyòl mwen. Ou konnen, m p ap bliye kreyòl mwen deyò a, menm lè m nan mawon. Antouka, m renmen nou anpil. Kowona a, se pa lafen di monn, li p ap tiye nou. Men se nou pou pwoteje granmoun yo, se nou pou pwoteje frè ak sè nou yo.